kanpe, se jèn sa m pral fè chemen pou ti bebe a ka pase. Sabrina, kisa w ap fè nan kizin nan la? Oh mezanmi, y ap kenbe m. Antre bagay, antre oh oh. Vwazin, m santi men m ap grate m, ban m manyen komisyon w lan pou m wè ki gwosè l ye. Oh, talè vwazin, sa w gen la w prese a, e si yon moun vin wè nou, timoun nou yo tou deja dezòd deja. Non, ou pa bezwen pè, pa gen moun la. Ou mèt ouvè komisyon w lan ban mwen pou m ka distrè m. E pa manti non vwazin, ou mèt ouvè komisyon w ba papa m, pa gen moun nan kay la non. Simona kisa w ap fè dèyè pòt la la, hein? Vwazin te kwè pa t gen moun la. Kounya yon ti pen a komisyon pot pou papa w epi w kache dèyè pòt la w ap tande. Humm wey, yon ti pen a komisyon hein, ou vin ba l met sosis nan pen an pou ou. Timoun oh! Simona, twòp pale anpil, sòti nan lari al jwe avèk ti santi pise parèy ou. Simona, apa w pran lari kounya, te kwè m konnen papa w pa konn kite w soti. E pa mwen ki di m pou m mèt soti pou m al jwe, Ann al fè ti jwèt manman ak papa. Jwèt manman ak papa menm, yo pral regle koze Timona. Antouka pa bliye pataje video a, mete dife nan kòmantè a pou n ka jwenn rès la pataje.